k fè jodi a la? Jodi a w ap wè ke la Fanmi Lavalas, Akò Montana, Gwoup de Boudon, yo met tèt yo ansanm, yo pran pouvwa a. E tout moun konnen lè Fanmi Lavalas pran pouvwa, kòman l pran pouvwa. Afè pou n ap pale de eleksyon, de bagay, sa se moun k ap dòmi. Fanmi Lavalas ap fè yon eleksyon menm jan ak me 2000, l ap pran 100 pou 100, epi l ap mete tout moun devan fètakonpli a, epi l kanpe dan. Premye minis sa ki ranplase Garry Conille nan gouvènman an, Guy Philippe eksplike kisa bagay la ye. Guy Philippe eksplike objektif nèg yo. Poukisa se misye yo chwazi? Kòman yo fè chwazi l? Kòman n fè rive la? Guy Philippe eksplike tout bagay sa yo. E kite m di nou, ou wè sa nou sot tande nan entwodiksyon videyo a la pa anyen devan sa Guy Philippe eksplike nan videyo a. Se sa k fè m ap envite nou gade videyo sa jiska lafen paske Guy Philippe di on pakèt bagay, bagay ke ou menm ou sipoze tande. E nan yon lòt bò ankò, m pral di nou ke aprè Babekyou te fin pale nan mikwo Guerrier Henry kote l t ap di l gen yon pakèt polisye k ap travay avè l, menm jan gen polisye k ap travay avèk yon pakèt lòt chèf gang nan Viv Ansanm, li gen yon pakèt polisye k ap travay avè l. Ebyen nan yon live ke Babekyou li t ap fè ankò, gen yon seri de ansyen polisye ki rele e ki di Babekyou ke y ap rejwenn li nan lit ke l ap mennen an. M pa konnen si ni polisye sa yo, ni ansyen polisye sa yo, yo chwazi bon bò a, men sèl sa m konnen, yo pote tèt yo vini, di y ap sipòte mouvman Viv Ansanm ap mennen an. Mezanmi, tout detay sa yo, mwen pote yo pou nou nan videyo sa. Sa k fè m ap di nou, gade videyo sa jiska lafen. E si se premye fwa w ap gade yon videyo sou chanèl sa, m ap di w pa ale san ke w pa abòne, pa ale san ke w pa kòmante, pa ale san w pa like videyo sa. E pa ale san ke w pa pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Mezanmi pran ti chèz ba nou chita paske mwen pote koze pou nou. Pèp la k pou chanje desten l. Se pèp ayisyen k pou pran responsabilite l. Nèg yo ap kraze. Nou pa wè? Mwen te di tout moun pa fè sa. Pa al nan vye CPT bagay sa yo. Se kraze kraze peyi. Yo tout ale. Men jodi w ap tande kolektif 30 janvye ap plenyen. W ap tande gon sektè nan Montana k ap plenyen. W ap tande ede ap plenyen. W ap tande nèg nan akò 21 desanm ap plenyen. Paske Ayisyen pa konn fè bak devan pouvwa. Ayisyen refize konprann ke se peyi a pou n defann, se pou peyi a pou n batay. Jodi a mwen di l ankò, fòk selil sekirite a vin tounen yon reyalite, fòk li ranfòse. E polisye serye yo, militè serye yo, peyi a bezwen n. Vin jwenn nou. Ann batay pou Ayiti. Paske la nou devan yon twou la, nou devan yon bouch e nou tout ap viktim. Nou tout ap viktim. Lè nèg yo bezwen kenbe pouvwa yo, y al Solino, sa pa gade yo kiyès yo touye non. Lè w wè yo rive Vivi Mitchell y ap boule kay, kite mele yo. Lè w wè lòt bagay ap fèt, kite mele moun yo. Lè sistèm nan deside fè dezòd pou l kenbe privilèj li, l ap fè dezòd. Donk nou menm ki renmen Ayiti, polisye, militè, nou tout, ann met tèt nou ansanm, ann ranfòse selil sekirite a, ann ranfòse gwoup de defans patriyotik pou peyi a, pou nou di nèg sa yo, bon oke, sa sispann. Alò, se di w ap di la, senatè, moun k ap tande w, game nan chanje faz, la ce n'est plus la question de révolution pacifique, la pou ou menm nan faz bagay la rive la, ou oblije pase yon lòt levye, se sa? Mwen, nou menm nou pa la pou n atake moun, ni pou n boule kay moun, ni pou n kraze biznis moun, ni pou n kraze kay moun. Nou di ke si pèp la nan lari a, fòk nou gen kapasite pou n pwoteje pèp la. Si peyi nan, ann antann nou. Jodi a la a, ak ki figi pou kounye a yo ta di m y al dèyè arete yon lidè politik, yo di konplo kont la sûreté de l'État. Kiyès ki reprezante Leta? Kiyès ki Leta? Kiyès ki ba yo pouvwa a? Sou ki baz legal yo gen pouvwa a? Ban m nan konstitisyon Dayiti kote k di se konsa pou yo te ranplase yon premye minis oubyen yon prezidan. Donk tout moun ilegal nan peyi a. Donk Ayiti se yon ekip izipatè, vòlè pouvwa ki gen dèyè do yo anbasad amerikèn k ap dirije, k ap siyen sou non peyi a. Se devwa nou kòm sitwayen, se devwa nou pou nou òganize nou, pou nou fè rezistans e pou nou libere peyi a. Mwen, mwen di pèp la, mwen, mwen prè. Anpil nèg prè, anpil fanm prè. Men nou di, fòk pèp la pran responsablite l, e fòk moun ki kab yo, moun ki genyen sa yo konnen m ap pale yo, pou yo ranfòse selil sekirite pèp la avèk sa yo genyen. Se sa m di. Bon, le mesaj la lanse. Donk la se son lòt vitès, Vlad, son lòt etap nan kesyon. Minis ranplase, se menm bagay yo. Tout moun yo gen menm papa, yo gen menm manman. Moun k ap rale fisèl la se menm papa, menm manman. Se Etazini Damerik, anbasad amerikèn k ap fè tout sa k ap fèt ann Ayiti. Donk, ke se Didier Fils-Aimé oubyen ke se Garry Conille, se menm bagay la, anyen p ap chanje. E sèl sa yo kite yo bay nèg yon ti kote pou yo batay antre yo. Men an fen de kont, dènye desizyon an se mwen k ap pran l. Mwen te di tout moun sa deja depi desanm lè m rantre nan peyi a. Mwen te di se la a n ap rive. Si nou pa pran men nou kòm pèp e si nou pa fè yon revolisyon reyèl pou n chanje estrikti Leta a. Toutotan n ap eseye mete ti bagay patche, patche sou menm estrikti Leta sa a, nou p ap janm rive okenn kote. Donk, pa gen moun ki ap di m pa t di sa. Dès le départ, mwen te di, si nou pa pran men nou kòm pèp, si nou pa fè revolisyon sa a, nou pran pouvwa sa a, pou nou chanje estrikti Leta sa a, men sa k ap rive, men kote nou prale. W ap wè ke ensekirite ke n ap viv jodi a la, ke mwen, tout moun ap pale de li a la, se yon bagay fabrike, totalman fabrike, kontwole pa grann anbasad yo. Dayè, anbasadè ameriken an te di n sa dènyèman, ke l an pou pale ak tout moun ki gen zam nan peyi a. Ann antann nou. Chak fwa gon pwoblèm ann Ayiti, Etazini bezwen pran kontwòl, li monte volim ensekirite a. Jodi a, kòm Trump prezidan, e Trump di ke li pral revoke 100 000 moun nan pòs e nan djòb gouvènman federal. E li rekonèt ke anbasad Etazini nan lòt peyi yo fè anpil dezòd sou ti peyi e atake tout moun ke yo pa renmen liy ke yo pran. Se sa prezidan Trump. Ò nèg yo fè anpil dezòd an Ayiti depi 1994. Fòk gen koreksyon k fèt. Donk kounye a la anbasad amerikèn, nèg ki sou pouvwa la yo, yo gen mache prese pou yo asire yo kontwole totalman pouvwa Ayiti a. E se sa k fè jodi a la. Jodi a w ap wè ke la Fanmi Lavalas, Akò Montana, Gwoup de Boudon, yo met tèt yo ansanm, yo pran pouvwa a. E tout moun konnen lè Fanmi Lavalas pran pouvwa, kòman l pran pouvwa. Afè moun ap pale de eleksyon, de bagay, sa se moun k ap dòmi. Fanmi Lavalas ap fè yon eleksyon menm jan ak me 2000, l ap pran 100 pou 100, epi l ap mete tout moun devan fètakonpli a, epi l kanpe dan. Se menm jan avèk me a, y ap refè l ankò. Pran tout. 21 me 2000. Abitid yo, se abitid yo e se sa y ap fè. Ke w vin di yo te vòlè, ke w al nan bagay kontestasyon, yo pran l, yo pran l nèt. Se kon, e yo gen blan yo dèyè yo. Ke se ke w wè se prezidan Trump ki prezidan jodi a la a. Pa bliye ke firm lobby e Washington yo, se yo ki kontwole Depatman Deta. Donk nèg Lavalas yo, yo gen kòb nan men yo, yo gen alye yo, yo gen Black Caucus, yo gen ekip de moun fò, yo gen gran fanmi Clinton. Nèg yo ap toujou rete an kontwòl paske gon seri de sekrè yo pap janm vle pou moun konnen. Donk mwen menm, ankò yon fwa m ap di w, m ap di pèp la gade pou l wè. Le 20, 21, 22 avril 2024, lè pou yo te enpoze CPT sa a, yo ogmante volim ensekirite a. Yo fè mesye ak zam rantre kay pa kay nan Pèlren, nan Laboul, nan Petyonvil. Tout moun rele anmwey, yo al devan blan, yo di fòk Kenya, fòk CPT monte, fòk gon gouvèneman. CPT monte. CPT monte paske yo te vin gen pwoblèm avèk Ariel Henry ke pèp la te rechase. Yo di ok, yo pral kraze tout kay bò èpòt pou asire yo ke ankenn dezòd pa kab fèt lè avyon ap debake, pou nèg pa kab fè menm sa yo fè avèk Ariel. Yo kraze kay e aprè w tande yo tire sou avyon. Donk tout moun wè sa se te yon manti se bagay. Non, tire sou avyon an se yon manti? Non, se yon blòf, sa se yon blòf. Tout moun konnen se yon blòf, se paske yo te bezwen OEA vote sa yo vote yè a. Si avyon sa yo tire sou li, yo tire sou li depi Etazini. E si yo tire sou li tou, se menm yo menm ki fè l. An antann nou. Sa e bagay pou fè timoun. Depi, non, non, depi Etazini, si yo tire sou li depi Etazini, yo te gentan tire sou li? Se yon blòf li ye, bagay la se yon kou monte li ye. Ann antann nou, yo bezwen prezante bagay la bay OEA, yo bezwen vin ak yon fòs pou yo chanje bagay la an mentyen de la pè. Yo fè yon gwo bagay. Yo tire sou yon avyon, se yon gwo bagay wi li ye. Tout moun ap konstène, tout moun ap di kèt sa pa gen dwa fèt non. Lè yo prezante l devan OEA, pa gen yon moun ki kab menm oze defann ke yo pa gen dwa fè l. Men erezman tou, sa se OEA, yo pral pase devan Konsèy Sekirite l'ONU. E mwen menm m ap pran responsablite m kòm chèf de pati an Ayiti, m ap ekri delegasyon ris la, m ap ekri anbasadè ris, anbasadè chinwa, pou m eksplike yo men ki dezòd k ap fèt an Ayiti, men kiyès ki mèt ensekirite an Ayiti. E m ap pran responsablite m, m ap fè l pou m mande pou yo veto, mete yon veto. Nou te di yo, se polis nasyonal la pou yo ranfòse, se lame Dayiti pou yo ranfòse, se BSAP pou yo bay peyi a sekirite. 600 milyon dola ameriken t ap ede nou jwenn yon polis ki byen, ki gen tout sa l bezwen, ki byen fòme, byen antrene pou al fè fas ak pwoblèm sa. Nou t ap jwenn yon lame Dayiti ki kab fè fas ak pwoblèm sa. Men se pa sa yo vle. Yo vle tout tan pou yo gen kontwòl peyi a, e pou yo gen kontwòl peyi a tout bon, non sèlman pou yo gen kontwòl politik, fòk gen kontwòl militè. Yo voye nèg Kenya yo vin fè sal djòb la pou yo la. Senatè, senatè. Yo bezwen chanje bagay la pran pòz se Kenya k pa kab, yo bezwen mete yon misyon mentyen de la pè k ap pi mal. Mwen menm mwen te la lè te gen misyon onuzyèn. Nèg yo vin peste l la ak 2 kamyon zam, yo kite l peste l wi. Pou moun mwen pran. Aprè pou yo di nèg Guy Philippe yo pran zam. Yo kite kamyon an san moun. Ou mèt mande nenpòt moun Pestel. Non, yo just lage kamyon zam nan konsa? Kamyon zam yo lage, Pestel. Donk, pou yo kab vin kreye ensekirite pou yo fè sa y ap fè. Donk, se yon ensekirite planifye, se yon ensekirite kontwole. Tout sa w wè malere Solino, malerèz Solino, Vivi Mitchell ap viv la, se yon bagay planifye, se sa yo te vle fè. Solino a boule, Vivi Mitchell kay ap kraze, yo tire sou avyon, yo rive devan OEA, yo di, Ann chanje bagay la an mentyen de la pè. Lè yo te vle fè Garry Conille monte, yo fè l menm jan an. Non sèlman yo retire manda li te gen sou li, yo òganize ensekirite, yo ba w Garry Conille. Chak fwa yo bezwen fè yon bagay, yo monte volim ensekirite a la. Senatè, Senatè Guy Philippe, Senatè Guy Philippe, e bon, tout bagay sa yo sa ap pase, Men gen moun k ap di, ki kapab di konsa, bon, ou kwè senatè a te gen yon revolisyon, nan ki pwen sa ye? Èske n ap kite ke, èske n ap kite ke gen gouvènman k ap plede monte desann, monte desann, epi n pa janm wè ki aksyon ki poze bò kote ekip revolisyon an? Ki kote n ye egzakteman? Kisa n dwe tann toujou? Gen moun ki vrèman santi yo enpasyan. Kisa Guy Philippe gen pou di yo maten an nan sans sa a? Dès le départ, Keseswa lè m te Wanament, oubyen Gonayiv, oubyen lè m te Ansdeno, oubyen Tigwav, mwen toujou di, revolisyon an ap pran tan, l kab pran tan paske nou gen anfas nou yon fòs ki p ap jwe. E ki nan tèt li, peyi k pi pwisan nan lemond lan, oubyen anbasad ki reprezante peyi k pi pwisan nan lemond lan. Gang k ap kraze Ayiti a, se anbasad amerikèn ki kontwole l. E tout sa n ap sibi la a, se pou sa n gen anba sousòl nou. Se menm rezon k fè y ap detwi, y ap destabilize Repiblik di Kongo, se menm jan Demokratik di Kongo, se menm bagay sa ke nou menm an Ayiti n ap viv jodi a. Se pou sousòl nou, se pou sa n genyen, se pou yo kontinye dechèpiye n, se sa n ap peye la a. Dè le depa m te di, se yon gwo bagay, gen gwo enterè, gen gwo enterè. Men si nou menm pèp nou pran responsablite n, n ap fè l, n ap dechouke l. E se sa k fè jodi a ankò, mwen di pèp ayisyen an, menm lè n santi bagay la rèd, menm lè n santi n nan fènwa, nou pa janm pi pre pou n fè revolisyon pou n tounen yon reyalite. Nou kab fè l e sa kapab pran on mwa. E si nou kite on mwa pase, nou pa pot koreksyon nan sa k ap fèt la, nou menm kòm pèp, mwen ban n garanti, n ap fè 20 tan n ap batay ankò. Paske ekip sa k pran pouvwa sa a, Lavalas di 100 fwa ni lwa sa a, ekip de Bourdon sa a, ekip Preval sa yo, mesye sa yo konn ap vann 500 milyon dola blakawout pa mwa, mesye sa yo k ap piye, k ap vòlè peyi Dayiti depi tout tan sa a, yo p ap vann pouvwa sa a ankò e y ap jwenn kolaborasyon e apui gwo pwisans ki pou ede yo kenbe sistèm, ede yo kenbe statu quo a. Mwen, mwen di, jodi a la a, pli ke jamè, fòk nou mete sou pye, byen ke l sou pye deja, fòk nou ede ranfòse selil sekirite revolisyon an. Fòk ann bliye sa. Si nou ap mache konsa, ap di fòk yo ale, yo pa prale. E si y ale, y ap rechanje, y ap repran pouvwa yo ankò. Nou gen yon polis nasyonal kòm enstitisyon ki pa vle pran responsablite l vizavi a pèp li. Ou gen yon lame Dayiti, m pa konn sa sa a kòman l rele, ki p ap pran responsablite l vizavi a pèp li. Nou toutouni. Moun nou te panse k te gen mwayen pou ede n bay sekirite, ede bay pèp la sekirite, yo tout te sou blòf, yo pa t janm gen anyen vre. Jodi a la a, se pou n remete, se pou n mete sistèm sa a. Se pou n mete selil sekirite sa a, ranfòse l, ede nou nan revolisyon an, ranfòse l pou n mennen pèp la kote pou n mennen. M ban n garanti, nan 15 jou, 22 jou, m ap libere tout Ayiti. 15, 22 jou, wi. Senatè, senatè, pou moun k ap tande w la, moun yo ta pi byen konprann kisa w vle eksplike. Kisa w pale menm lè w ap pale de selil sekirite? Kisa bagay la ye? Ban m ba w. Lè w pran yon pèp pa egzanp Okay, k ap manifeste, lapolis parèt li touye 7 epi l tiye youn ki tonbe sou vant manman l. Lè w pran Jeremi yo tiye 6, yo tiye yon lòt Wozo, fè 7. Wanament, Tigwav, chak fwa w ap manifeste pasifikman, pezibleman, yo asasinen w. Men nou menm kòm lidè se responsablite n pou n asire n ke n kab pwoteje pèp sa yo, jenès sa yo, moun sa yo e nou menm kòm lidè lè nou pran lari a. Si nou vle Bay tèt nou manti, bay tèt nou manti. Men si nou vle chanje Ayiti, ann pran responsablite nou. Ede nou ranfòse, mete sou pye, apiye selil sekirite sa a, e m ban n garanti nan 15 22 jou pou n libere Ayiti. Donk ou klè avèk selil de sekirite sa a, bon, ou konfime ki deja sou pye, ou bezwen tou senpleman de bwa, de soutyen, sipò pou ranfòse l. Avèk selil sa a, nan 15 22 jou w ap fè sa pou fè a? Se sa w anonse la? Mwen di ke peyi a, se pa mwen k ap fè l, se pèp la. Mwen se Alex Valmé, dezyèm pwomosyon Polis Nasyonal Dayiti, ansyen kòmandan udmo depatman Latibonit. Mwen souvan chache okazyon pou m pale avè w, e paske m pa yon Ayisyen ki kwè nan voye monte. Se si ke lè w ap tande nouvèl, w ap tande sa moun ap di, E si w renmen peyi w, li fasil pou w santi w revòlte kont tout nèg ki gen zam nan men yo, ou menm ikonpri. Men jodi a, m ap pale avèk ou avèk yon lòt eta despri, an yon lòt eta dam, avèk tout senserite m. Gen yon pati mwen manke nan istorik ou, Babekyou, e ki se kòman w fè rive kote w ye la. Gen yon ti frè m ki te di mwen, monchè, se nèg yo ki transfòme Babekyou, ki fè l vin sa l ye la jodi. M pa kesyone w sou sa, non. M pa kesyone w sou sa. Sa m vin di w la pi enpòtan pou tout Ayisyen. Yo kou sa enpòtan wi. Ou mèt pale frè m. Yo kou sa enpòtan, n ap travay sou sa wi. Ok. E men sa m vin di w Babekyou. Men sa m vin di w, m pa vle okazyon sa m jwenn la jodi a pou pale avè w, mwen menm, Alex Valmy, èks polisye ki nan kanpe lwen jodi a. Kote w wè pami nèg ki te dèyè pou asasine m yo gen k ap dirije peyi m la jodi a. Mwen vle di w, yè, semèn pase, mwen te live avèk kèk polisye, bon m ka di èks polisye, pami yo gen yonn nan yo ki te enstriktè a lakademi. Se yon nèg m pa t konnen, m pa t konnen w ditou, men m gen anpil moun ki te konnen w, sa k te konn pran swen pitit ou eksetera. Donk, sa k esansyèl kòm mesaj mwen vle pase ba ou jodi a, wè m ap di w li sensèman, a yon moman done m di polisye kòlèg mwen yo ki te sou live la avè m, m ap di wè mesye, mwen revòlte kont nèg a zam yo. Men nèg yo, èske nèg yo konprann zèl 4 ki pi enpòtan se yo k gen l nan men yo la jodi a? Wè mwen menm, nou konnen m pa janm tete lang avèk nèg k ap fè sa k pa sa. Si nèg a zam yo vle fè yon bagay sensè vrèman, m prè pou m kolabore avè yo. Bon, m di l menm, m pa ka fè lach, m di m ta prè pou m met ajenou nan pye nou. Pou di nou mesye, sa nou ka fè pou peyi a, pa gen pyès lòt moun ki ka fè l, pa gen pyès lòt sektè ki ka fè l. Polis nasyonal la fin bouri, ameriken p ap kite yo pase. Ou konprann? Nèg ki gen monopòl, ki gen pouvwa yo, yo p ap, yo pa gen volonte, yo p ap kite nèg yo pase. Donk jodi a, mwen ta renmen mande w, kisa ki altènatif la menm? Kisa? Èske nou gen yon plan pou nou, mwen menm m te menm di yon dènye bagay ki ka choke w, m di si m te gen pouvwa Babekyou m retire peyi a kote li a. Wè m di w li. Poukisa? Poukisa m di Alex, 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 yon grenn ti bagay, yon grenn ti bagay kòm, kòm, m salye w tou kòm ene, m salye w kòm pi grade pase, m salye w kòm ene, e m an atansyon chèf. Ban m di w yon bagay, sa m vle w konnen. E lè w deyò teren an, alò sou teren an l pa konsa. Ou mèt kwè m, ou mèt kontinye pale. Epi, si w vle, ou ka, ou ka, ou ka, ou ka kontakte Ralph Laurent pou pran kò, pou bay kòdone yo mwen. M ap rele w an prive, m ap eksplike w yon pakèt bagay, w ap konprann yon pakèt reyalite. Wè nou menm, M ta renmen sa. Wè nou menm, nou vle fè yon pakèt bagay serye. E n ap fè bagay serye. E nan, e, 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 yo itilize medya lokal a medya entènasyonal pou fè moun kwè ke nou pa gen ideyoloji. Yo itilize medya lokal a medya entènasyonal pou fè moun kwè e ke nou pa konn ki kote nou prale. Manti. Nou klè. Babekyou. Babekyou, ban m di w yon bagay. Ban m di w devan lemond. M se yon nèg ki gen grenn nan mouda, yon nèg ki brav, ki gen lanmou, yon patriyòt. Ok, ban m di w yon bagay ki klè. Moun mèt di m nan gang, m afilye a gang, je m'en fous. M pa kapab ankò. Ok. Mwen prè pou m fè vwa m sonnen nan zòrèy chak grenn Ayisyen ki ka ede, ki ka ede sensèman. On jou, m te di nan yon live, mwen tèlman gen konviksyon, gen santiman pwòp pou peyi a, mwen kwè ke si nèg yo konprann se viktim yo ye tou, e yo gen posiblite pou yo ede peyi a, si m ka pale a nèg yo, mesye, s'il le faut pou m debake nan geto pou m montre moun, pou m montre lemond prèv, prèv ke nèg yo bezwen yon leadership, yo bezwen yon oryantasyon sensè, e ansanm. Èske w konnen e sa m ap di w la, ki fè m di gen bagay pito m pale avè w an prive. Leadership w ap pale a, avèk oryantasyon sensè lan, jodi a nèg yo met peyi a nan yon pozisyon pa gen moun ki ka fè, ki kapab fè l. Tout moun pa rele Ralph Laurent. Tout moun pa rele Ralph Laurent. Paske mwen si kou bagay, wè w menm lè w sot gentan di l la an patan. Gen moun anba live sa Theriel menm, Theriel Thelus repete l, li gen moun kap pran tout sa bandi ap di anba live pou voye ba li. Spesyalman Barbecue pou l boukannen li menm, gen moun menm kap kap anrejistre tout sa map di pou voye bay Theriel. M ba w garanti, gen moun la ki prale sou paj TikTok ou a, yo pral gad ki moun ki Alex la. Si w gen foto w kote w poste, yo pral bat pou yo pran foto w. Epi, tande m, tande m, tande m, yo pral distribiye foto w sou tout rezo sosyal, epi pou yo fè moun, pou yo fè w pè. Kounye a ou menm ou gen fanmi w, Ou gen madanm ou. Se sèl bagay m pa pè, paske m travay pou le byen, m travay pou le peyi, m se yon patriyòt, m pa pè. E sa m di w la, m repete w li ankò. E m di l, yo mèt al pibliye l. Kòmandan Alex, Kòmandan Alex. Ke yo pibliye l sou tout rezo yo. Si nèg a zam yo ta deside, mesye, si nou vle fè yon bagay serye, si se mwen k pou kanpe bò kote nou, pou m ateri nan geto, pou m montre nèg yo, si se vre wi, si se vre nou gen volonte vre wi, pou m montre yo nou pa de kanibal jan yo panse a, nou vle, nou pyeje e nou vle. Ban m di w bagay, ban m di w bagay, Ralph, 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 ban m fin eksplike. Ban m fin eksplike Alex yon bagay. Ban m eksplike chèf la yon bagay. Chèf, pa gen yon geto leta, leta prezan non. Lè w ap pale de kanibal. Sa vle di, yon nèg ki nan geto, si l te kanibal vre, si Izo, Ti Lapli, Krisla, Kili, Bougòy, Manno, Babekyou, Mikanò, Bendji, Matyas, Lanmò 100 jou, Vitelòm, Chen mechan, Bout janjan, nou tout nèt. Si tout viv ansanm nan Kempès e ke nou te kanibal, kòman fè nou tap gen tout pèp sa yo kap viv kote nou? Pa gen leta non menn. Leta pa janm kont moun yo non. Kòman fè nou pa tiye tout moun sa yo ki bò kote nou? Bout ba, Krèk satan, tout se nèg ki fè pati de viv ansanm. Konbyen moun ki tap mouri menn? Jodi a nèg yo ap baw manti. Men kisa k genyen menn? Men kisa k genyen? On est à l'ère du verseau, l'ère de la vérité. Jodi a nèg yo panse yo ka kache la verite. Nèg yo panse yo ka kache la verite. Gon moun ki di m pa site non Gabriel paske Gabriel se frè nou. Men Gabriel pa fè pati de viv ansanm, w ap remake lè m ap pale m toujou pran prekosyon pou m pa site non Gabriel, paske Gabriel pa lan viv ansanm. Men sa pa enpeche Gabriel se frè nou. Paske jodi a tout nèg a zam pran konsyans, m bliye site non nèg nèg pyè 6 yo, Yeye, Alcindor, Ti gason, Obama, Jones, m bliye site non yo. Jodi a pa gen nèg ki pral fè nèg a zam goumen a nèg a zam ankò. Konsyans lan li pran. Kounye a ban m fin eksplike e Alex sa. Nèg yo fè tout moun pè pale avèk moun yon fason pou pa janm konn verite a. Nèg yo fè moun pè fwote avèk moun. Kokorat 100 ras, tout nèg sa yo e viv ansanm. Luckson nan Savyen. Paske nou menm, kisa k vin genyen? Kisa k vin genyen frè m? Nèg yo te konn itilize ti mesye yo pou fè move zak. Vitelòm a tou di. Vitelòm bay verite an. Nèg yo te kreye fantom 509 avè l. Pou yo te ka kraze peyi a nan men Jovenel Moïse. Paske nèg yo te gon moun yo pa t vle wè ki te rele Jovenel Moïse ki te gon vizyon pou peyi sa. Kòm nèg yo pa t vle wè Jovenel ki te gen vizyon pou peyi sa, Nèg yo te itilize tout strateji. E nèg isi k ankouraje ti mesye yo fè kidnaping. Nou mèt kidnape moun 100 kanpe, yon fason pou nou ka pwouve lemond Jovenel Moïse pa kapab. Ok, se nèg yo ki te konn ap ankouraje ti mesye yo fè sa. Sa menm kouri fè yon ti paj, li gen 4 moun ki fèk k ap swiv li, li fèk fè paj la la, youn ki rele tèt li Libète. Li vin joure anba live la. M gentan bloke l wi la. Sa menm kouri fè yon ti paj, li gen 4 moun ki fèk k ap swiv li, li fèk fè paj la la, youn ki rele tèt li Libète. Li vin joure anba live la. M gentan bloke l wi la. M gentan bloke l, m gentan bloke l, ann pale. M gentan bloke l. M gentan bloke l. Gon moun la ki dwe mete l sou mute, m pa konn kiyès li ye. Gen lè se Boul Verite, si ou pa desann, Boul Verite, Boul Verite mete w sou mute. L ap toujou bay eko, si l pa desann. Love, Love di, Love di m gentan bloke l lontan, m bloke l lontan, m gentan wè chen sal yo. Yo tou santi Don Kato kon jodi dimanch lan la. Ann pale a Ene a babe, ann pale a Ene, ann ba Ene, ann pale avèk li. Kounye a Ene, ban m di w, nèg yo pa vle moun fè kontak a moun, nèg yo pa vle moun bay verite. Swiv yon bagay pou wè, y ap fè dyaspora pè. Swiv ki kategori moun ki vilnerab yo fè pè. W ap wè ke l te djòl loulouz, ke l te djòl loulouz, ke l te Mòvann, W ap wè y ap pale de moun ki gen tps, w ap wè y ap pale. Menm si w gen èg la wi babe, menm si w gen èg la yo fè w sa wi, bon mwen ou pa etam sou rezo yo, ou genlè pa wè m Tande, tande, moun ki gen èg la li menm, moun ki gen èg la li menm, fò l ta dènye egare pou l ta kite nèg sa yo fè yo fè l pè. Mwen renmen èg la wi m gen mwen menm. Tande, moun ki gen èg la fò l ta, tande, tande, Gen nèg m konnen ki gen èg la. Babe, ke w gen èg, ke w pa gen èg, fòk ou inyoran pou w pè inyoran sa yo. Se inyoran pou kouri pou inyoran. E èg la m genyen. Tande, tande, Zatrap mwen salye w. Mwen menm ban m di w yon bagay. Tout moun pa gen menm fòmasyon, tout moun pa gen menm nivo. Lè ti chen sal sa yo vin ap fè nou pè. Tapote live lan, Bon, ban m esplike nou yon bagay mezanmi. Ban m esplike nou yon bagay. Tapote live la, share live lan, tapote. live. Ok Dash, mèsi bebe. Mezanmi banm ti kè m, pataje live la mwen, sa sèlman m mande nou. Tapote. Bon m di nou yon bagay, bon m di nou yon bagay. Imajine w nan kote w ye la. Hey, Avan w kontinye, pèmèt mwen. Avan w kontinye. Fokis sou kòmantè yo, sa k fè m pa wè Babekyou, avan w kontinye, avan w kontinye, gon bagay m ap di w, gon konsèy m ap ba ou. Imajine w, imajine w m rele Babekyou. Tapote live la timoun, tapote live la. Alex bezwen pale, ann kite Alex pale. Ok, m ap kite Alex pale. Gon bagay m ap di w. Alex! Gon bagay m ap di w. Moun k ap tande la yo. Alex, menm mwen menm moun yo ap fè pè wi. Gen moun ki konn ap rele moun ap tire yo kanmenm. Menm mwen menm wi, moun sa pou fè m pè wi. Se sa k fè m ap di w fokis. Paske l'heure est grave. Sitiyasyon peyi a tèlman grav, responsablite tout Ayisyen konsekan gen sou do yo, li pa piti, pa pran nan divèsyon, nan pwovokasyon, nan chirepit, nan divizyon paske nou pa pral nil par avè l. Se priz de konsyans jeneralize, se konsyans kolektif. Se konsyans kolektif, mwen kwè tout Ayisyen konnen ke anpil moun konplis. Ni sa ki demisyone, ki dezangaje yo, se yon fòm de konplisite li ye. Ni sa ki kontinye ap voye monte, ou konprann, bloke peyi a kèlke pa. Se nou tout ki pou enplike nou, pou nou kite divizyon de kote e pou nou aji sensè, paralèlman, youn kore lòt, pou nou atake vrè pwoblèm nan. Paske vrè pwoblèm nan, fò nou konprann ke nou pa ka elimine gang nèg a zam kòm par maji konsa. E si nèg a zam yo vle alye yo kote pèp la, se pi gwo atou ke nou genyen. Nou mèt di m nan gang, ok, m pap janm nan gang, m ap toujou yon sòlda otantik, patriyòt ayisyen 100% otantik, e se sa k fè yo te lage touye m, e pou touye m, ok, pou entegrite m, ki fè m oblije, konprann, malgre mwa, m oblije lage pye m, mwen pati aletranje. Mesye, mesye dam, Babekyou an patikilye, m anvi sispann kriye menn. M anvi sispann kriye wè eta peyi m. Men, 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 banm di w bagay. Men, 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 banm di w bagay. M anvi di m jodi a, m pa ka ba w manti. Goumen an, tande, m pa ka ba w manti. Goumen an, goumen an, M pa ba w manti, goumen an pa fasil. Rezon ki fè l pa fasil, n ap goumen kont yon sistèm ki ekstrèmeman pwisan. Men youn nan pi gwo bagay ki fè n ka kanpe toujou, se pa rapò avèk jodi an e tèt ansanm nou, jan viv ansanm soude a. Sa vin fè ke nèg yo, nou ka ap reziste. Men si se pa sa, nèg yo t ap kraze tout goumen an nan men nou. Mesye, ban m di nou yon bagay. Ban m pale avèk pèp sa pou m vle n kale je nou. Alex. E Radio, Radio Télé Métronome, pou kiyès li ye? Guerrier Dieuseul, Radio Caraïbes. Ok. Radio Télé Métronome, se pou Guerrier Dieuseul li ye. Ok? Guerrier Dieuseul jodi an la, lè l ap pale, ou gen lè panse l pa gen kan. Guerrier Dieuseul ap travay pou Garry Conille. Klè. Guerrier Dieuseul ap travay pou Garry Conille anfas e CPT a. Menm vòlè yo. Son pwazon kraze nan bouyon. E sak fè w wè dosye, dosye, men ok, dosye m ap chache a. Dosye m ap chache a. Son dosye ki konsène Guerrier Dieuseul, men m pa ka vin di l la san m pa gen prèv, paske m pa ka fè voye moute. Pou, sa di wè m ap vin avèk prèv kot nèg sa yo ap travay pou Garry Conille. Guerrier Dieuseul, Metronome, ap travay pou Garry Conille.